Gon dife ki pran anndan yo. Youn di lòt, ou pa t santi te gon dife ki pran anndan w? Youn di lòt, ou pa t santi ou te genyen yon dife ki limen? E youn lòt la reponn, wi, m te santi. Tout moun ki te santi la prezans de Dye leve men w anlè. Si w te santi la prezans de Dye pèsonèlman pouse yon kri alelouya. Jezi rankontre yon avèg. Li mete men sou li. Amèn. E l mande l èske l wè. Avèg la di li pa ko wè byen. Li wè moun tankou pyebwa. Avèg la pa ko fin wè. Dimansyon an twò piti. Gras li resevwa a twò fèb. Li bezwen yon lòt dimansyon pou l wè pi byen. Jezi bezwen ba li yon dezyèm touche. E Jezi touche l yon lòt fwa. Epi Jezi kesyone l ankò. Èske w wè byen kounye a? Jezikri te tenas pou nonm nan wè byen. Lè yon moun pa wè byen, se yon pwoblèm pou ou. Lè w pa wè byen, w ap wè sa pou w pa wè. W ap met bagay yo nan plas pou yo pa ye. Men lè w wè byen, w ap kalifye tout bagay jan yo ye. Nèg la di wi, li wè byen. Moun ki wè byen leve men w anlè. Moun ki wè Jezi leve men w anlè. Si w wè Jezi leve men w anlè. Pouse kri sa a, di alelouya. Pouse yon lòt kri ankò, di alelouya. Jezi di disip li yo, Mwen santi gen yon moun ki touche m. A, moun nan te touche Jezikri vre. Disip yo reponn, yo di, Mèt, se paske foul la anpil. Y ap kwense w, y ap fwote sou ou, moun agoch adwat. E finalman, nan jan ou kwense la, pa ka pa gen moun touche w, pa ka pa gen moun fwote ak ou. Jezi di, Non, gen yon moun ki touche m avèk yon objektif. Gen yon moun ki touche m espesyalman. Gen yon moun ki touche m ak yon swaf. Gen yon moun ki touche m ak yon grangou. Gen yon moun ki gen yon demach li fè pou l jwenn mwen. M ap pale de yon moun la, kilès? Fanm nan santi l pa t kapab ankò, paske li te viv gerizon an, paske l te eksperimante Jezikri nan pwisans li, paske l te viv la personne de Christ. Epi l leve men l anlè. Li di, Wi, Mèt, se mwen ki touche w. Konbyen moun ki gon touche espesyal maten an? Moun ki gon touche espesyal, pa jodi a, men yon jou nan vi w Jezi te touche w. Yon jou nan vi w Jezi te pase nan kè w. Yon jou nan vi w ou te santi yon bagay ki soti nan syèl la ki viv anndan w. Ou te santi la puissance de l'esprit, la puissance de Christ. Leve men w anlè, plis yon alelouya. Wi, gon moun ki touche. Men konbyen moun ki vin la ki touche Jezi? Konbyen moun ki fè deplasman espesyal pou yo jwenn ak Jezi? Lobjektif dam nan se pou l te touche Jezi. E kèlkeswa lobstak, kèlkeswa lanbich, fò l te touche l. Dam nan te chaje avèk baryè ki anpeche l te touche Jezi. Men lefètke se te son objektif, se te sa vizyon de touche Kris. E finalman, li te geri. Lè w vin la w pa konn sa w vin fè, la rezon pou lakèl ou la, w ap menm jan ak tout moun yo ki fwote Jezi. Asireman oubyen te ka gen lòt moun ki touche Kris tou nan moman an. Paske se pa sèlman fanm nan te bò kote l. E disip yo te di sa. Disip yo te di, Mèt, foul la anpil, moun yo kwense w. Sa di ke gen anpil moun kò yo te kole ak kò Jezikri. Men, yo, anpil ladan yo pa t ka di, men sa Kris fè pou moman an. Paske kè yo pa t ap chèche l. Paske kè yo pa t gen objektif jwenn yon bagay. Paske kè yo pa t genyen ladan l yon swaf pou yo jwenn ak Jezikri. E dam nan soti jous lakay li. Dam nan soti avèk kò l tou fèb. Dam nan soti ak pye l tou ap tranble. Dam nan soti avèk zye l k ap kouri dlo. Dam nan soti balansan agoch adwat. Men lobjektif la fò l touche Jezi. Ah, dam nan pa vin pou.